Registrasyon swivi de ranson. Lè n ap pale de kidnapin, fòk eleman sa yo reyini pou nou di se yon akt de kidnapin li ye. Si, e se tou le twa, alò tout eleman sa yo, yo yonn konplete lòt. Se pa yonn ou lòt, fò yonn konplete lòt, fòk tout prezan. Dabò, gen anlèvman, aprè anlèvman, fòk gen sekestrasyon, e aprè fòk gen demann de ranson. Twa eleman sa yo, kan yo reyini, nou pale de anlèvman, sa nou menm nan langaj komen an nou rele kidnapin. Nou sot prezante nou kat premyè pèsòn yo, Peterson Benjamin, Ti Pitè, ke sèten moun di se nimewo 2, nimewo 3, ke li ye nan baz 5 segonn ki baze a Vilaj de Dye, Jacquener Delciné, Inel François, Rosenor Saint Louis. Mesye sa yo, yo enplike nan yon vòl de veyikil, yon pikòp blanch, li te koulè blanch dabò, non, li te, alò, se te yon Toyota Hilux nwa, ke Jacquener Delice li menm, li pentire an blan. Pikòp sa, li se pwopriyete Leta ayisyen, li apateni o sèvis ministè jenès e spò. Yo vòlè li an dat di 25 fevriye 2020 a Dèlma 18 nan men yon anplwaye ministè sa a. Yo pran plak machin sa a, Jacquener Delice pran plak machin sa a, li mete l sou yon lòt machin, alòske lòt machin sa a te enplike nan yon kidnapin a Miragwàn le 31 jiyè 2020 e lapolis nan Gresye ta pral rekipere veyikil sa a e libere moun yo swit a trakaj, a alèt ke machin sa te genyen dèyè l, donk yo te rive libere 4 moun sa yo. Nou prezante nou tou Salner Polydor, Jessica Adrien, Sonel Saint Morin, Shaïda Kembel. Mesye sa yo, lapolis entèpele yo le 2 novanm 2020 a Fragnoville, Dèlma 75. Enfraksyon yo repwoche yo se anlèvman e sekestrasyon kontre ranson e detansyon ilegal dam. Yo te gen an posesyon yo yon pistolè, nimewo seri l se 01 01 88. Yo te jwenn zam sa nan men Salner Polydor. Komisarya Dèlma byen si, se li menm ki te sezi an tou premye lye de dosye sa e pwiske dcpj se li menm ki gen konpetans pou apwofondi ankèt yo, donk yo te achemine dosye sa yo a la dcpj. Te genyen tou nan blòk wout 9, tou prè legliz Sibè, pou moun ki konnen zòn nan, Mesye sa yo, yo Michel Nicolas, Resilòm Pierre alyas Aselòm, Nathalie Augustin, yon lòt fanm ki enplike l nan kesyon kidnapin nan tou, Gesner Belfort, tanto se Gesner, tanto se Roudy Pierre, tanto se Jude Félix, yo te anlve Jocelyn Estiven, yon sitwayen de 43 zan, e yo libere l menm jou a swit a entèvansyon lapolis e nan sou komisarya Duvivier a yon tchèk de woutin ke lapolis te santi malèz la, gen yon enkonfò a, enkonfò viktim nan anndan machin nan, yo te poze kesyon e yo te santi malèz la, yo te rive entèpele mesye sa yo, donk vwala, mesye dam sa yo, padon, vwala. Y ap reponn kesyon lajistis. An dat di 30 oktòb 2020, yo te anlve tou Yòl Derika Derisson. Yo libere l, li libere, padon, le 4 novanm. Vwala, se ansanm de dosye sa yo, men gen yon dosye ki gen yon aspè patikilye, m te swete fè yon ti panche sou li. Se kote mwen swete atire atansyon lè paran, mè e pè de fami, sou yon aspè tou patikilye, ce qu'on appelle le contrôle parental. Sitou moun ki gen jèn fi, jèn adolesan fi yo, apati de 14, 15, 16, 17, jiskaske yo vin majè, pou nou gade ki moun yo frekante, ki kote yo ale, kisa yo fè, ak ki moun y ap pran pa. M pa pral raple sa k te pase deja, nou tout nou konnen l, li nan memwa nou tout la. Men nou gon sitiyasyon prèske similè, erezman lapolis rive ladan l a tan e le pire pa rive. 23 novanm, mwen pale de dosye sa nan laprès deja, m pa t ba l non l, men petèt kounye a la sitiyasyon oblije m ba l non l, se yon fason ke pou paran yo kapab sifizamman konnen, pou yo konnen kisa pou yo gen adopte kòm konduit. Berlina Musial, 17 an. Lapolis nan dcpj resevwa plent di yo kidnape l nan Kwadèboukè. Sou wout li, de Latranblè a Kwadèboukè, li pral lekòl, lapolis resevwa plent di yo kidnape l. Lapolis travay sou li. Lapolis entèveni de Kwadèboukè etan lapolis gen enfòmasyon di se Gantye yo kenbe l. Lapolis entèveni, li libere li libere Berlinia Musial san ranson 50 mil dola ameriken ke ravisè pretandi yo te mande, yo libere. Men lapolis pa rete la, ankèt la l ap kontinye. Pa la swit, lapolis pral konprann se pa t yon kidnapin, men se te yon aranjman kote lapolis te deja arete Jolando Pavelus, ki se mennaj Berlinia Musial, e Berlinia Musial fè plizyè jou lakay zanmi Jolando Pavelus ki se Fenelson Milfort. E yo te gentan rele paran demwazèl la, bay presyon, e paran demwazèl la te gentan depoze sou yon kont 15 mil goud. Nou ka konprann, yon fanmi ki pa gen mwayen, ou mande l 50 mil dola e l gen pitit fi l nan men w, li degaje l pou l jwenn 15 mil goud, li depoze, nou konn istwa 15 mil goud sa yo deja, atravè de ka ki trete deja, pase nan peyi a deja, nou pa pral pale plis sou li. Men sa ki pi enpòtan, se kòman de bandi kapab rive pran pitit ou lakay ou, nan fwaye l, pou l monte tèt li, pou l ap bay manman l a papa l presyon, pou bay de bandi kòb, fè de aranjman avèk bandi pou ba yo kòb sou pretèks ke yo kidnape l. Sa li trè enpòtan. Mwen p ap pase sou silans, menm si plizyè jounalis te rele m mande m sa, men m pa t pale de sa. Se yè swa, kote nan yon fouy, kote delege depatmantal Lwès la te la, e nan ang 2 ri Rigaud et Lambert, nan kad yon fouy de woutin, nan yon bis de transpò, 3 bandi, Pierre Norguès, Saint Juste Micky, Peterson Jules, nan yon bis ki fè transpò an komen, nèg yo te genyen 2 zam an posesyon yo, yon pistolè 9 milimèt, nimewo de seri TF X 44 867 e yon lòt revòlvè SR 38 38 slash 357 de nimewo de seri T 11 02 tirè 131 00 431. Si n di tout sa nou sot di la yo nèt, kòm rezime, m te prepare rezime a la a, m pa konnen, m swete ke yo dwe chèche l, m pa konnen si l vini. Dcpj fè an tou, de dat nou pale la a kounye a, 53 entèvansyon. Pami 53 sa yo, gen 19 ki deja nan men otorite jidisyè yo. Genyen 5 zam ki sezi, si nou vle mete 2 sa yo sou li, l ap fè 7. Piske kanmenm, se pandan m ap rantre nan mikwo sa a enfòmasyon sa a vin sou mwen ki fè m pa t gentan. Pa mwens de 71 minisyon sezi, 13 veyikil konfiske, 827,804 kilogram mariwana sezi, pa mwens de 7 otaj libere. Mwen di nou mèsi. Mwen te byen kontan resevwa nou. E lapolis la, l ap kontinye. travay? Èske lapolis la rezoud pwoblèm ki gen sou teren an la konnya? Non. Èske l rive rezoud li nan globalite l? Non. Èske l ap travay pou l rezoud li? Wi. Èske travay li kontinye bay rezilta? Wi. Nou arete, nou defere, nou konfiske, nou chèche eleman de prèv, jan kòd denstriksyon kriminèl la mande pou nou fè l, jan konstitisyon, lwa ak règleman peyi a mande pou nou fè l, n ap kontinye fè l, dotan plis ke nou sòm an peryòd de fen dane ki make pa dentans aktivite sosyo-ekonomik, nou trè konsyan de sa, n ap travay, men rezilta a nou sot gade l, se vre ke se pa li minim pa rapò a sa k genyen, men tout bagay mande on kòmansman, n ap pèsiste, n ap ranfòse kapasite nou pou nou travay pou nou rive konble atant popilasyon an ki se pèmèt yo rive vake a aktivite yo dans les meilleures conditions de sécurité. Mwen te byen kontan rankontre nou. Bon, m swete ke nou pa gen kesyon. Men si nou genyen, si nou ta gen petèt yonn ou de, n ap pran li. Ok. Nou kapab remake, nan tou de gwoup pou nou prezante yo, nou wè chak gwoup gen omwen yon fanm ladan l. E m pral eksplike nou de fason pli laj toutalè, mesye ki nan kwen an, toujou bò kote envètè ye a, avèk mayo ble a, li rele Michel Nicolas. E moun ki vini aprè l la se Resilòm Pierre, alyas Aselòm. Toutswit aprè, nou jwenn Nathalie Augustin, Gester Belfort. Gester Belfort ap fonksyone sou 3 non. On lè l rele Gester Belfort, on lè l rele Roudy Pierre, on lè l rele Jude Félix. N a pral eksplike nan ki ka mesye sa yo te enplike nan blòk legliz Sibè sou wout 9, kote yo te anlve yon sitwayen. Nou pral pale de sa toutalè. Aprè, dènye ka anlèvman ki konsène 2 moun nou wè nan ekstrèm yo a, se Bernard Etienne, alyas Ledick, se konsa misye rele tèt li, epi nou gen Jonathan Sam Augustin, ke yo te fè anlèvman le 30 oktòb 2020 sou la pèsòn de Yòl Berika Derisson. Vwala, se an tou 17 moun ke nou prezante a la près. Nou pral eksplike nan ki sikonstans chak gwoup moun, oubyen chak, alò chak moun, oubyen chak gwoup de moun, nan ki ka yo te enplike. Vwala, yo devan mikwo laprès yo la, nou wè yo, e pou opinyon piblik la kapab enfòme de travay ke lapolis fè pa rapò a sitiyasyon sa k ap gangrene sosyete a, nou pral pale de sa.